sa ki pase yè swa pou rive maten an kote gen yon jèn lekòl ki nan lekòl Louvèti ki mouri pa bal epi gen yon lòt sitwayen ki pran yon bal li menm ki abite Platon. Ebyen nou wè moun yo ki bloke lari a la, pa gen aksè, pa gen aksè avèk. Nou se viktim. Nou konnen elèv sa ki mouri an, misye Wè Filo, ebyen li menm ki. Yo fè kè Jimmy pran lari a tou wi. Zòn sa ki bloke, nou wè zòn nan ki bloke, moun yo ki ap manifeste maten an, swit avèk sa ki pase nan nwit yè swa pou rive maten an, kote gen moun ki pran bal. Misye ap fè yon bèl travay nan vil la. E Kapwa, Kapwa li menm se nan filo, elèv nan kolèj Louvèti, ebyen li menm ki mouri nan ensidan, nan sa k pase a, kote yo akize 3 polisye ki te an sivil, ki ta tire nan devan Anis lan, ki ta tire sou patnè ki pran bal la, epi gen yon lòt ankò ki blese, ebyen se sa ke nou genyen. Aksè kounye a pou Senthelèn, ebyen aksè a enposib, nou pa ka pase Plato, pa ka pase Senthelèn, Karakoli bloke, ebyen kote moun yo deja nan lari a pou manifeste pa rapò a ensidan dramatik sa, oubyen dram sa ki rive nan lannwit yè swa pou rive maten an devan Anis, kote moun yo fè konnen, ebyen, 3 polisye an sivil ta tire sou jennonm, ebyen, gen yon sitwayen ki gon ti non Kapwa, li menm ki mouri sou plas, epi gen yon lòt jèn gason ankò ki ap pran swen sou kabann lopital. Ebyen, se sa kòm enfòmasyon ke nou gen pou maten an nan Jeremi, kote plizyè ri deja bloke pa rapò a sa ki ap pase la.